Tout peryòd fini, rete 7 etap nan pwogram Bondye pou tout bagay fini. Gen 7 bagay nan ajenda Bondye. Apre 7 bagay sa yo, tout bagay fini. 1, l'enlèvement de l'église. Car le Seigneur lui-même, 1 Thessaloniciens 4, 14, 16, à un signal donné, à la voix de l'archange et au son de la trompette de Dieu, descendra du ciel. Et les morts en Christ ressusciteront premièrement. Et nous, les vivants qui serons restés, nous serons tous ensemble enlevés avec eux sur des nuées à la rencontre du Seigneur dans les airs. Et ainsi nous serons toujours avec le Seigneur. L'enlèvement de l'église. A nenpòt ki moman l kapab fèt. Pa gen anyen ki di ane pwochèn nan lè sa n ap gen Thanksgiving. Nothing says that. E poutèt sa, mwen tou lage sa nan men nou. Pou lè l fèt, n a kwaze nan syèl la, epi n a pale. L'enlèvement de l'église. L'enlèvement de l'église. Osito ke legliz anlve, moun ki an Kris yo, 2 Korentyen 5, 10, nou pral pase pa devan le tribunal de Christ. Li di konsa, il nous faut tous comparaître par devant le tribunal de Christ, afin que chacun reçoive selon le bien ou le mal qu'il aura fait et dans son corps. Ou pral rann kont de jan w t ap viv vi kretyèn sou tè a. Gen moun k ap sove atravè le feu. W ap sove san eritaj. W ap sove san rekonpans. W ap sove avèk yon mwayèn 5 0 0. Tout moun ki se pitit Bondye pral parèt devan le tribunal de Christ pou rann kont de jan w t ap viv vi kretyèn ou. E apre tribinal Kris la, pandan n nan syèl la, nou pral eksperimante les noces de l'agneau. Les noces de l'agneau. E pandan bagay sa ap fèt anlè a, dezyèm bagay ki nan pwogram Bondye, non sèlman il y a l'enlèvement de l'église, la grande tribulation. Osito ke legliz anlve, pral gen yon lòbèy ki pral parèt sou tè a. Antikris pral dirije tè sa a. E poutèt sa, ou wè tout bagay ap prepare. The stage is being set up for the Antichrist to appear. E ou kapab wè lemonn kounye a se an blòk yo ye. Blòk, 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 blòk ekonomik, blòk politik, blòk relijye, blòk. Lè antikris parèt, tout blòk yo ap fè kisa? Yon sèl, ap gen yon sèl chèf, yon sèl monè, yon sèl pouvwa, yon sèl relijyon, yon sèl idantite. Mak labèt la, 6, 6, 6. E menm si w wè mak labèt la poko parèt, teknoloji a gentan la. Se bèt la l ap tann. Gen pis elektwonik ki deyò a deja. Gen kèk kote moun al travay, yo itilize chips la pou kòmanse moutre w ke teknoloji a la. Ensi, nan ajanda Bondye, ou gen lanlèvman de legliz, la grande tribulation. 7 an lemonn pral konèt. 3 zan edmi, 3 zan edmi. Gen youn k ap mwen grav, gen youn k ap pli grav. E nan Bib la, ou jwenn yo pale w konsènan jijman yo. Jijman yo pran fòm 3 tip de jijman. Jijman dè twonpèt, kote ke a chak fwa yon twonpèt sonnen, jijman deklare. 7 twonpèt. Jijman dè so, a chak fwa ke yon so, yon dokiman dekachte, jijman tonbe. Jijman dè koup, a chak fwa ke yon koup vèse, jijman tonbe. Byeneme, gon lòbèy ki pral pete sou tè sa a, e konnen w pa konnen. Sa ki vle di, pandan peryòd tribilasyon sa a, malgre moun ki sove ap gentan anlè, Bondye, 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 Bondye prale, Bondye prale, e sele 144 000 Jwif ki pral preche levanjil di wayòm sou tout tè a. 12 000 pa tribi. Koute byen, kounye a la, levanjil nou kwè ladan l lan, se levanjil de la gras. Levanjil de la gras la di kwè nan Jezi, ou va sove, l ap tounen ankò pou vin chache nou, si w kwè nan li, ou pral avèk li. Levanjil di wayòm nan, lòske nou kite tè la, nou monte nan syèl, Bondye ap kontinye fè latè gras. Men, an mwend mezi, si w wè jodi a, ou pa chwazi sove, piga w panse l ap fasil pou sove nan peryòd gran tribilasyon. Si w pa chwazi pran Jezi pandan tout bagay pi fasil, ou panse w pral chwazi pran Jezi pandan antikris ap touye moun? M ap di w bagay ki levanjil di wayòm nan, ou konn sa l ap gen ladan l? Ok, m ap tou di nou, gen kèk nan nou ki fè plan pou n rete. Enben, si w fè plan pou w rete, osito ke legliz anlve, men sa w ap fè. Pa pran mak labèt la. Depi w pran l, ou pèdi. Men levanjil wayòm nan pral di moun yo konsa, bann moun nou tande k deplase yo. Yo deplase, yo gen pou yo tounen apre 7 an. E nan syèl la yo ye. Nou menm ki la a, Jezi gen pou tounen. L ap retounen vin sou tè a. Men, pou w kapab wè retou sa a, fizikman, ou ka mouri. Paske w chwazi pou swiv Jezi. Fè tout sa w kapab pou w pa pran mak la, pou w swiv Jezi. M ap di w bagay ki se anpil soufrans. Si w pa gen mak labèt la, ou pa ka achte, ou pa ka vann, ou pa ka fè anyen, ou pa ka fonksyone. Kòman yon moun jodi a ou pi lib pou pran Jezi, ou pa pran Jezi, ou pral pran l nan peryòd sa a? M ta renmen w note sa. Imajine sa byen. E se poutèt sa nan Matye 24, li di konsa, cette bonne nouvelle du royaume, e pa pou kounye a non, Sera prêché kisa? Dans le monde entier, alors viendra kisa? La fin. E nan kontèks sa, lè w li Matye 24, li di konsa, celui qui persévérera jusqu'à la fin sera sauvé. E pa pou kounye a. E pa pou kounye a. Pèsevere jiska lafen an vle di, nan peryòd grann tribilasyon an, si w fè 6 an, ou pa pran mak labèt la. Ou fè 6 an 364 jou, ou pa pran mak labèt la. Si nan dènye jou w pran l, ou chire. E si fò w rete san w pa pran l, jiska lafen. Èske w la, hein? Èske w la? 1, premye bagay nan ajanda Bondye, lanlèvman de legliz. Dezyèm bagay, la grande tribulation. Twazyèm bagay, lè grann tribilasyon fin pase, gwo lagè ap pete sou tè a, Jezi Kris ap retounen. C'est le retour personnel de Christ. Sa se yon dezyèm bagay. Jezi Kris vin pran nou la, sa se yon retou prive. Men lè l ap vini an, se yon retou piblik. Bib la di, voici, il vient avec les nuées, tout œil, tout yeux ap wè l, même ceux qui l'ont percé. Gen chèf yo, gwo zotobre y ap di, montay, tonbe sou nou, kache nou devan kòlè Lanyo a, car le grand jour de sa colère est venu, qui peut subsister? Sa se le retour personnel de Christ. Jezi Kris ap tounen avèk nou. Wololololololololoy. L ap tounen avèk nou ki te moute pou n renye avèk li. Sa se le retour glorieux de Christ, le retour personnel de Christ. E lè l ap tounen an, pral gon gwo lagè k pete sou tè a. Lèzòm gen tout zam pou lagè a. Se yon gwo lagè k pral pete. Lòske plis d'un tiers de l'humanité prèt pou peri, menm prèske deux tiers, Jezi Kris ap parèt pou l bloke limanite, pou yo pa desime tèt yo. E lè l parèt, Bib la di, sou menm montay ou konnen l te moute a, se sou li l ap desann. Menm airport li te ale a, ladan l l ap tounen. Lè l t ap deplase, li te deplase sur le mont des Oliviers. Lè l tounen, Zakari 14 fè konnen l ap depoze pye l sur le mont des Oliviers. E lòske li retounen pèsonèlman, e pou pran pouvwa sou tè a, Bib la fè konnen, premye diskou l ap bay la, se men ki diskou l ye. Li di, arrêtez que je suis Dieu. Je domine. Je domine. Men avan l fè diskou sa a, li pral mete yon fen a lagè la. Bib la di konsa, c'est lui qui a fait cesser les combats jusqu'au bout de la terre. Lè w li l nan Sòm 46, se yon bagay ki poko rive, men paske l gen pou rive kanmenm, yo mete l o pase. Li di, tout goumen w wè ki gen sou tè a, tout lagè, tout menas nikleyè, Jezi Kris ap di, ase c'est a. Li di, c'est lui qui a fait cesser les combats jusqu'au bout de la terre. Il a brisé l'arc, il a rompu la lance, et il a consumé par le feu les chars de guerre. Lè l fin mete yo nan lapè, epi l fè premye diskou la. Arrêtez! Et sachez que je suis, je domine, je domine. L'enlèvement de l'église, la grande tribulation, le retour personnel de Christ. Lè l tounen, kounye a tout nasyon ki t ap swiv antikris yo, li pral jije yo. Le jugement des nations. Matthieu 25. Tout nasyon ki te pran mak labèt la, li pral jije yo e pini yo. Le jugement des nations. Et après le jugement des nations, bien-aimé, nou tonbe nan le règne millénaire de Christ. Toutan n ap priye que ton règne vienne, que ta volonté soit faite kisa? Sur la terre comme au ciel. Kris genyen pou pile tè a, l ap renye pandan kisa? 1000 ans. Bib la fè konnen ke palè l la ap an Izrayèl. N ap renye avè l. E tout nasyon ki depi nan grann tribilasyon t ap swiv li, ebyen, y ap renye ansanm avèk nou, avè l pandan yon peryòd de 1000 ans. Sa se gwo bagay pou etid biblik. Se gwo koze. E aprè le règne millénaire de Christ, byeneme, gen moun ki di, pastè, men nan ki kondisyon ke n ap ye? Nou menm ki te gentan leve, n ap nan yon dimansyon glorifye. Men moun ki ap sou tè a nan moman sa a, ki vle swiv Jezi, y ap nan yon dimansyon imèn, kote ke menm kapasite ou wè Metichela te genyen pou l viv 969 an, gen moun ki te genyen pou viv 930 an, popilasyon sa a, anba rèy Kris la, ap gen kapasite sa a, paske latè ap tounen yon paradi. Kris ap vin wa sou tout tè a. Ezayi di, Ezayi fè konprann, nan rèy sa a, yon tinedjè se 100 tan l ap genyen, wi. Lè w tinedjè w gen 100 tan. E gwo zafè, wi. Mwen kriye alelouya! Koute, koute, lè l fini renye, rèy milenè la fini, nou pase nan sizyèm etap la, nan pwogram Bondye. Se le jugement du grand trône blanc. Le jugement du grand trône blanc. Lapot Jan di konsa, je vis devant le trône des grands et des petits. Apocalypse chapitre 20. Tout moun ki pa gen Jezi kòm sovè yo pral parèt yon jou devan le jugement du grand trône blanc. E Bib la di Bondye ap lage w nan lan paske w pa t aksepte Jezi Kris kòm sovè. Pa gen moun k al nan lanfè paske se pechè. W al nan lanfè paske w rejte Jezikri. Pa gen moun ki pral nan lanfè paske w se yon pechè. Jezi Kris mouri deja pou peche. Ou pral nan lanfè paske w rejte Jezi. Byeneme, m ta renmen w note byen. Bagay ki nan pwogram Bondye nan jou k ap vin la yo, 1, l'enlèvement de l'église. 2, la grande tribulation. 3, le retour personnel de Christ. 4, le jugement des nations. 5, le règne millénaire. 6, le jugement du grand trône blanc. E konn sa k 7 la? Avan m di 7 la, tou di alelouya non. L'éternité bienheureuse avec Christ. Oh, nou rive! Nou rive! An nou di nou rive! Di nou rive! Nou rive! L'éternité bienheureuse avec Christ. Kote k p ap gen lanmò, kote k p ap gen maladi, kote k p ap gen soufrans. Non, Bib la di konsa, nou, kote nou p ap menm bezwen limyè, se Kris k ap klere nou. L'éternité bienheureuse avec Christ. Frè m, sè mwen, pou tan m konnen m pase m ap preche levanjil, fò m wè Kris la. Fò m wè Kris la. Fò m wè Kris la. Depi m piti, papa m ap chante. Depi m piti, m ap chante. Lè nou tout la nan syèl la, ki gran jwisans sa pou nou. Fò m wè Kris la. Fò m wè Kris la. Èske w ta vle wè Kris la? Gon chan nan Chan Desperans sa se 20 kreyòl. Moun ki ekri chan se yon avèg. Se chan ki di yon jou m a sispann chante m yo. Fanny Crosby. Gon moun ki di Fanny, ou avèg. Gen anpil bagay nou jwi ou pa ka jwi l. Gen bagay nou wè ou pa ka wè. Li di Fanny, nou regrèt sa pou ou menm. Fanny di moun nan konsa, okontrè mwen k regrèt pou nou, paske m avèg, gen anpil peche m pa wè. Gen bagay m p ap janm fè paske m pa wè yo. Epi Fanny di konsa, mwen di gentan di Bondye mèsi, gen yon jou m gen pou m wè. E lè m wè jou sa a, premye moun m ap wè devan m se yon moun ki san peche. Epi sou baz sa a, Fanny ekri 20 kreyòl ki di, yon jou m a sispann chante m yo. Vwa m arete san l pa chante. Men ak sen ki nan laglwa yo, nanm mwen va kontan pou l mele. Epi Fanny di, m a va wè li! Alelouya! M a va wè li menm jan li ye, Jezi! Redanmtè Fis Bondye. E si maten an, m ap di w ak tout kè mwen, mande Bondye pou l mete mak zèl la sou ou. Mande Bondye pou l mete mak zèl la sou ou. An nou kriye, ban m zèl, Seyè! E pawòl Bondye te di Lawodise a, e se li l di w maten an nan dimanch rekonesans sa a, Aie donc du zèle et repens-toi. Que la grâce et la paix du Seigneur soient avec vous.